Nou menm sosyete fanm nan lemond antye, sitou an Ayiti, mwen konnen nou sansib pou fanm, se trè byen, e mwen felisite nou pou sa. Men m ap di nou nan ka pa m nan, nou pa bezwen enkyete ni sansib pou mwen paske mwen pa sibi abi seksyèl sou kèlkeswa fòm nan, pa papa m ni avan, ni pandan, ni aprè, e sa p ap janm rive o non de Jezi. Li se yon trè bon papa pou mwen e mwen pa regrèt yon jou ke Jezi te fè m kado li kòm papa e kòm zanmi. Epi m ap di sosyete a mwen wè ki deranje anpil ke mwen pa deranje pou yon segond, ni avan, ni pandan, ni aprè. E mwen pa wè deranjman an jis kounya. Mond lan se yon mond pyeje li ye. The world is trapped. E sa fè depi yon moun pèdi anndan legliz pa gen wout pou l That's ankò. why if somebody is lost in the church, there's Legliz no se other way. kote. The church is a place. Ou wè medam sa yo. You see these women. E tout ekip pa m pwòch All of my byolojikman yo. team, my biological team. M ba yo anpil afeksyon. I give them a lot of love. On gason pa ka egare yo avèk afeksyon. A man cannot lose M ba yo them. anpil tandrès. I give them a lot of kindness. M ba yo anpil imou. I give them a lot of humor. Menm ni byen. She doesn't feel like Se mwen ki gon marrying. aktivite pou fè. Yeah, I will give her an Fò m jwenn yon moun activity to ki pou fè do. aktivite avè w. So that the guy can do an activity with you. I say. Pa pwoblèm. Sela vle di ke gen de moun, gen de fidèl ki bezwen pase men nan tèt pou di ou se yon bon moun. Legliz se pa kote wach wach. Legliz se kote nanm restore. It needs restoration for the soul. It's a place of restoration for the soul. Legliz se kote. The church is a place of restoration for the soul. Paske kote m ap pale avè w la, Because as I speak to you, m gen kantik nan tout pye m. I have songs in all my foot. I M gen sòm nan tout kò m. M gen vèsè nan tout bra m, nan tout koulout mwen, tout kote m nèt. M gen vèsè, e sa fè ke koulout mwen pa ka tonbe nenpòt kote. That's why demons cannot fall anywhere in my body. A pa met men nan tèt. E pa Why you put your hand on your head? Lè levanjil ap travèse nan tout kote nèt. When the gospel goes everywhere, it goes Tout kote nèt, tout kote nèt. It goes everywhere. Tout kote sanktifye. It goes everywhere. Everywhere is sanctified. E tout kote nèt. Everywhere is holy. Sanktifye. Nou dakò oubyen nou pa dakò? Depi lè m ap leve m piti, m jwenn papi m avè m, mwen jwenn manmi m avè m. Se yo menm ki baz edikasyon m. Donk, pandan m ap grandi, papi se yon papi cheri m li ye. Non sèlman li edike nou, men li montre nou sa k rele lamou, li montre nou sa k rele jwe, li montre nou sa k rele aji dan le sosyal. E li fè travay li antanke papa pou l voye nou tou lè 6 al lekòl. Sa ki fèt la ka deranje sosyete a dan le gran, men li pa deranje m paske mwen vrèman abitye avèk papa m e mwen wè s on fòmasyon li ban mwen, non sèlman sa ki an preparasyon pou le maryaj e on fòmasyon li bay dè koup marye. Donk li ka deranje lasosyete men li pa deranje m ditou. Se yon bagay tou nòmal pou mwen.